Mesye, m panse doktè a t ap gentan vini maten an wi. Men kilè ye doktè a pa janm vini menm. Bon, e si toutfwa yon kliyan vini la? E kisa m ap fè la menm? Tèt chaje wi. Mesye. Se ki? Se yon kliyan. Rantre. Sa k gen la sitwayen Òl? Sa k ap fèt? Monchè nèg pa fin tèlman anfòm non. Nèg gon dan k ap fè l mal la patnè m nwit kon lajounen menn. Jojo wè m la li di m la rache dan byen yo di m doktè ti chèch èske se la direksyon an m pa konn. Wi se la li ye. Ebyen ok mèsi anpil. Ebyen ou pa gen pwoblèm non. Men doktè a genlè pa la sa w ap fè? Ou rele l? Non li pa la men m ap rele l pou ou dakò? Ebyen pa gen pwoblèm non. Men depi se isi a ou vini w ap deja twouve solisyon. Mèsi anpil pati. Ebyen dakò m ap rele pou ou. Ou mèt chita. Mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil. Se dan fè mal pa bon vre, se dan fè mal pa bon. Se dan fè mal wi kon lajounen. Oh, kliyan. Bonswa, sitwayen pa m. Bonswa. Se doktè Ti Chèch? Wi, se mwen menm ki doktè Ti Chèch la. Nèg gon dan k ap fè l mal la, Jojo voye m la, li di m la rache dan byen. Jojo, kiyès Jojo ki voye w la? Monchè, nèg 3000 goud la. Jovenel Moïse, prezidan an? Nèg bannann nan. Wi, wi, non, men pa gen pwoblèm non. Kòm m konnen li pa konn bay manti, li di m la rache dan byen. Depi se lè w vini, Dan fè mal se koupe sa sèk. Non, Jojo esplike m, li di isi a rache dan san doulè. Non, m pa ba w sèvis wi. Paske pa nèg k ap bay manti fasil. Yo di w se, yo di w li pa bay manti. Dakò. Li di se sit lè w vini, w ap jwenn solisyon pitit ak dan fè mal sa. Non, li di m sa wi. Isit la, li pa gen afè de dan fè mal, vant fè mal, bagay sa yo pa nan sa. Ou konnen, avan ke m rache dan, fò m pran mezi pou m wè konbyen santimèt li mezire avan m rache. A fò mezire tou donk. Pou m konnen nan ki nivo m ka mete zouti an. Ebyen pa gen pwoblèm. Paske se solisyon m bezwen. Ok. Li pa twò mal non. 35 santimèt senpleman. 35 santimèt? Li pa fè mal lè w rache donk? Non, ou konnen se bon doktè m ye. Menm si li pa fè mal, pran kè. Li di m sa. Pran kè. Se sa. Poko, dòk. Avèk pens? Wi. Non, non, dòk, m pa p ka rache dan avèk pens. Epi san an t ap sezi ankò, dòk. Sa avè m te rache dan Jovenel Moïse prezidan deja. Non, m p ap ka sipòte l, dòk. L ap fè m mal anpil, m p ap ka sipòte l. Anben, si w pè sa, fèmen je w. M gon lòt ti piti zouti la, sa li, san anesktezi, y ap rache dan w trankil. Pito ban m lòt ti zouti a pito, men pens lan, dòk, san anesktezi, m p ap kapab. M ap ba w lòt ti piti zouti. Pa bezwen fè kò w sote non. Dòk! Oh, dòk, avè sa w pral rache dan? Wi, sa avè m te rache dan Jovenel Moïse, wi. Ou mèt kontinye rache pou Jovenel, dòk. Ou te pou rete, ou te pou rete menm lanmò w m ta koupe. Yo, ou konnen Jovenel Moïse konn pale verite.